Bonjou, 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 kòman nou ye? So, maten an la, m pral remèt kalezo pran kliyan. M pral remèt kalezo pran kliyan paske kalezo fè moun yo ap joure m sou Instagram, sou tout Facebook, gwo betiz, m son bouzen, m di si m dat. Ok, m pa gen pwoblèm, li vin fè afè l, li poste kamera l epi l pibliye m. Epi mwen menm, m pap ka gade l nan je. E sa m pral fè l nan pi di wi. M konnen nou pral pale, m konnen Kalezo pral fache, men m pa may paske mwen menm lè l t ap fè m sa l t ap fè m nan, li pa li te gen kran, kè l pa t fè l mal pou mwen. Enben cheri maten an la, Nini bèl konplo wi Nini, bèl konplo. Ou wè maten an la, ti spageti k ap fèt pou n rele Kalezo vin manje, epi mwen menm m ap fè yon ji espesyal pou Kalezo. Nini, Ji espesyal pou ba li paske l renmen sitwon anpil. Ah bon, ou gen sitwon la Nini? Ok. Ok cheri, mwen pral montre nou ti manje k ap fèt. Konprann? Wè? Ti manje k ap fèt. Manje k ap fèt. Pou kalezo wi tout sa. Men wè, pou kalezo, pou kalezo pou n envite l vin manje maten an, m ka remèt li prank li. Ah! Nou panse m t ap kite Kalezo pase sou mwen konsa? Kalezo fè m yon aksyon konsa, gade tout entènèt nan sou do m depi yè swa m ap pran betiz. Epi pou m pa ta remèt Kalezo kou sa? Antouka cheri, ou wè l ap fin manje bon ti manje sa a, m pral bwè yon vè. M pral fè twalèt deba m. L ap bwè yon ti dlo bòbòt. L ap bwè yon ti dlo bòbòt. E sa m santi m ka fè l mwen menm pou m remèt li l. Paske se bat chyen an tann mèt li. Bat chyen an tann mèt li. Fò l te ka atann a sa. Antouka, mwen menm, m pral antre nan douch la avè nou. E m ap montre nou menm, wi. Nou pa p wè bagay la, men m ap montre nou, m ap fè twalèt mwen, m ap ba l bwè dlo a. M ap fè ji a dlo a pou li. Ti manje k ap fèt. Ti manje k ap fèt. M ap kite ti manje a fin fèt. Nini, w ap ban m yon vè espesyal, apre sa w ap jete l, ou p ap sèvi avè l ankò. W ap peye m, wi. Ah, m ap peye l. Sa pa anyen, m ap peye l. Ban m yon vè Nini, ban m yon vè, paske wout douch m pral chèche la mwen menm. Pa gen pwoblèm non. E, m ap fè nou, apre sa pou rele l wi, lè manje a prèske pare. Ou wè ti tèt vè sa? Ti tèt vè sa menm. Nou wè l byen, m ap antre nan douch la avè l. M ap fè twalèt mwen. M ap vin sikre l. Dlo twalèt la. M ap prije sitwon an ladan l, epi m met glas ladan l pou kalezo. Lè l fin manje pou l bwè l. Paske. Kou kou kou. Bat chyen an tann mèt li. Ou pral nan douch. E Nini, fò m ta jwenn yon, e pa manti, de sa pou m pran. Fò m ta jwenn yon po tou wi Nini. Kounya Nini, men kisa m pral fè twalèt mwen la? Pa gen lòt bagay konsa? Ou pa bezwen? Sa. Men sa. M ta fè twalèt mwen ladann lan. Nan sa? Wi. Pou m ka jwenn dlo a. Oubyen fò ta ban m yon bòl plastik ou tou jete sa. Paske mwen menm fò bagay la byen prepare pou kalezo. Byen prepare pou kalezo. Vwala, rive la. Ban mwen sa. Ti bòl sa, ou pa ka fè m kado ti bòl sa. M achte l remèt ou. Ou mèt ban m ti bòl sa, m achte l remèt ou. M achte l remèt ou. Ou te la lè kalezo t ap fè m aksyon an. Wè, m vin remèt li aksyon an lakay. L pa lage l? Wi, mete dlo m. En en, e pa konsa pou fè l. Oh, pa gon po benyen nan douch nan? Gon ti po. Ok, m pral pran po benyen nan sak m fè twalèt mwen pou m ka jwenn dlo a. Ban m al pran, m pral pran po benyen. Ni m ap pran dlo a nan sa. Sa e po benyen an. Sa ti bòl la menm. Ti bòl la se pou m ka bese pou m fè twalèt mwen an. Ok. Ok. So guys, men wè sa se po benyen. Yes. Al fè twalèt mwen. Bòl la w ap pèdi l, Nini. Vè a w ap pèdi l, bòl la w ap pèdi l. Rezi yo baz. Va mache sa w renmen. Mwen al fè twalèt mwen. Nan ti bòl la. Nini, m ap jwenn yon sèvyèt nan douch la. M pa kwè non. Kote m ap jwenn li? Kote m ap jwenn li? Ok, m wè l. M wè l. Ou konnen nou pap ka wè tout bagay mezanmi, ou konprann? Kalezo k ap avili nou sèlman, nou pap avili tèt nou. Ok, Nini ti bòl sa w kite pou nou pèdi. Al prepare guys, ann ale. M regrèt sa pou Kalezo cheri. Trè regrèt sa pou li. Pase li menm li pa t tranble lè l t ap fè m aksyon an l t ap fè m nan. Ou konprann timoun? M konnen nou pral joure men mwen menm moun pa fè m kou, depi w fè m kou m ap remèt ou l. Ok. Èske w la cheri? Timoun nou p ap ka wè tout bagay non, ou konprann? Nou p ap ka wè tout bagay mezanmi oo! Kalezo te chwe m mesye. Sou Fè regrèt sa pou Kalezo cheri paske m pa pran betiz yo pou kòm. E m fenk leve nan dòmi wi silvouplè. Fenk leve yon dlo bòbòt tou frèch. Son dlo bòbòt tou frèch. Yet. Si nou ka di m pa fè twalèt mwen vre. Nou ka di m pa fè l vre. Ok, so wè. Men dlo a. Mwen rantre nan douch la. Ti bòl la mèt li pèdi l. M tou bale l. Dezole timoun, m sorry pou Kalezo. M sorry pou nou tou, eskize m wi. M sorry pou nou tou wi. Ok. Nou wè? Èske nou wè? Byen lave. Eskize m wi timoun, e pa fòt mwen non. Pase mwen menm toujou di w sa. Sa w fè se li w wè, e bat chyen an, tann mèt li. Ann siye. Ann siye. Sa rele w bat chyen an, tann mèt li cheri. Bat chyen an. Tann mèt li cheri. Bat chyen an. Tann mèt li. Atò pou Kalezo fin fè yon aksyon parèy. Fè mezi moun. Entènèt la ap joure m. Gade dat la fè yon bèl ti feyton tou. An m poste. Nou wè guys, so nou wè. M konnen nou wè byen, so m pap bann manti guys. M pral fè ti tèt ji a pou Kalezo. M sorry, m sorry, ni pou nou, ni pou Kalezo. Paske m konnen nou pral jije sa m fè a trè mal. Men Bondye fè nou wè jan n ap jije m tou. Ay. Ok. Dezole. Nini, mizè fanm se pou tout fanm, ou konprann? Ou kite pa lave pwazon, kot sitwon an Nini? Ou wè, bon, m pa vle depoze sa menm pou n pa panse m chanje dlo a. E sa pou m depoze, ou konprann? Sa konsi, ban m sitwon an Nini, ban m sitwon an. Ok. Nou wè? Men. Men ni, m pral fè. M pa vle depoze dlo a menm pou n pa panse m chanje dlo a. Met sa la. Nini kot vè a? Mi vè a. Mi vè a. Nini, e, bay Kalezo yon kòl pou konn kote l ye. Bon, a kilè yo te di yo tounen al Sanni? Yo pa janm ale. M panse l ap vini a Niki. Ou di yo 8 è, tout e a 10 è sa rive. M bezwen bagay m ta mete sa pi wo. Kòman se, Nini ba nou kòl, fò ta ba nou kòl pou konn kote l ye. Met sa anwo. Ba nou kòl Nini. Prete mwen Nini. Tout sa yo ta sipoze pa bon ankò, Nini. Genlè m pral ba w 2500 peso Nini pou achte yo. Nini ban mwen, ban mwen. Prete m paswa Nini. Ban mwen ti sik, ban mwen ti sik Nini, ban mwen. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ok, ok. Yes. Yo, Kalezo. Ah monchè ret la nou bezwen w menn. Kote w ye la? Ou prèske rive dat ou mete moun chita la nap tann ou pou yon tounaj. Nou te di 8 è wi. Fè vit, fè vit nap tann ou tande baz. Ebyen ok, nap tann ou tande baz. Ok. Ok. Ok, so wè, si se pa bagay prank sa, pa gen anyen ki tap fè m chita ak Kalezo ankò, m tap sorry. Men Nini sa son gwo bagay, Kalezo ap fache avè w wi. Paske lè Kalezo wè tout plan ou ladan yo Nini, Kalezo ap fache avè w. Antouka m pa bezwen konnen. Nini ban m yon kiyè, m pa bezwen konnen baz. M pa, vant fè mal, m pa bezwen konnen. Si manman l la, manman l la a fè sa l ap fè kiyè. Ban m, ban m, men dlo a la, wi, men dlo a la. Ti bol la, m pa chanje l, m pa vide anyen. Nou wè se nan douch lan m sot sa avèk li, men dlo a la cheri. Nini ban m yon kiyè. Vwala. Si m pa ta remèt li pou sa, m pa ta rele Widiana. Ok. Paswa kounye a, Nini, ban m yon ti paswa. Wè si moun yo pran tout bagay yo moute. Yo moute avè yo? Wi. Kèt si m al prije l san paswa. Li pral, li pral grenn yo pral met ladan l. N ap retire lakiyè. N ap retire lakiyè. E pa sa w pa vle pèdi. Wè m di w m ap ba w kòb pou achte yo men. M gentan konprann ou pa vle pèdi paswa. Ok. Granm maten sa w fè m pran pakèt defisi la. Lè Kalezo pral gad videyo sa, Kalezo ka mouri sou kont mwen wi. Ay Kalezo wè pa gen cheve, m sou konn bouch li lou a. Sa di Ninie ti pa janm wè w ta konsèy. Se yon lòt bagay, e pa sa. Mezanmi, m ap fè l konfyans, li ka renmen ji twò sikre. Bon Nini, m pap ka goute l non. Ey wi vre. Jan l pase, l pase. M pa benyen konnen, sèl sa m konnen m ap met sik, m ap met dlo, m ap met sitwon. Jan l pase, l pase. Kiyès k ap rele m la? Si m pa t met telefòn nan sou silans, sa t ap vibre. M sorry, m p ap ka goute l, paske mwen menm m p ap bwè l. E kalezo m ap fè kite frekan pou sa l fè m nan. Bagay konsa ou ka fè moun touye moun. M ap kite l bwè l. Gen m kouri pran telefòn nan nan men l wi. Gen kouri kouri m ap kite l bwè l. Niki m ap pran l tou wi. Wè Niki m ap pran pa yon lòt bagay. Ou pa tande sa Niki di? Ou ta rete Niki pran pa l tou. Sa vle di fò yo wè, fò yo moutre ke m pa bon. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap prepare yon kou pou Niki tou. M pa konn sa. Niki tèlman pa fasil. M pa konn sa m ka prepare pou Niki talè. Bon, bon, Niki menm p ap pran, nou p ap ka pran l nan manje menm. Paske si l wè nou fin fè kalezo sa, nou p ap ka pran l non. Ok, m panse ke l dous men m sorry m p ap ka goute l. M p ap ka goute l. M p ap ka goute l. Ok, m pa ka mete kiyè a nan sik la ankò. Gen ti kiyè sik wi ki la, ou konnen. Ok. M pa ka goute l non. Se konsa yo gou papa. E ou te mete, ou te lave anvan ou met nan frijidè a, wi? Ok. Bon, men sa, a lave fè. Bon, e mikwòb nou pral bay moun nan. A fè pou lave. Mesye, ou fè yon nwit ap dòmi Widiana. M tèlman panse pou kalezo. Non, ou pral bay ti nèg la kalite dlo bòbòt li pa dòmi sa. Yes, tou leve san benyen. San benyen. Fò w veye machin nan mwen, lè l rive. Kòm tou e ji l ap vin jwenn m ap fè l pa konn anyen. Non. L ap konnen lè l ap vini wi. Li toujou ap pase mizik lwa nan machin nan byen fò lap konnen. Wi vre vre vre. Ey eske si m kite kamera ap pase m panse nap wè yon video trip nap fè nap manje. M pa bezwen nan sere kamera non e pa vre? Sa w panse Nini? Lap sispèk? Li pa m pa kwè lap sispèk anyen. M pa kwè. Sèlman lap wè nap fè yon video e nap manje. Ou konnen nou toujou sou kamera lè nap manje. Ou pa konprann? Nou toujou ap fè TikTok, li ka panse ke sa gade yon kou m pral bay Kalezo Jezi. Men mwen menm kè m fè m mal. Oh, kè w fè mal tou wi. Se menm sa ki plis fè mal. M pa konn doulè l Mimi, kou pou kou. Sa w fè lòm Bondye ri l ri sa wi cheri. Dat chyen an tann mèt li. Mwen se 2 grenn sa ap sifi wi, li pa twò swi. Fò m mete l glase bon jan glase a wi. E Mimi, e, an, ou gen lòt ji? Ou te ka bay Niki yo, lòt moun yo. Ou konnen nou pa ka bay sèlman. Kòm Kalezo li menm li toujou renmen bon ji. Gen malta, m gen lòt bagay. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Kalezo li menm li renmen bwè ji sitwon, konprann? Pèz la tèlman gwo, ti men m pa ka peze. An, on pèz boka te bèl. Ok. Wi, dezole wi timoun. Paske kou pou kou, kou pou kou, sa w fè lòm Bondye se ri li sa. E bat chyen an tann mèt li. Li manje kay moun twòp. Moun ki renmen manje kay moun yo, pran egzanp tande. Y ap di sa moun k ap manje kay moun. Pran egzanp. Sa vle di a gentan bon. Li bon tou wi timoun. Mete sou tab, mete sou tab, mete sou tab. Mete sou tab. Bon, vivan ou vini vit wi la. Paske, pwoblèm gen la, li menm m pa ka goute ji a. M pa konn si l twò sikre, m pa konn si li twò si, m pa konnen, m pa ka goute. M pa konn sa m ta fè la. Paske m pa ka. M pa ka goute l. Li pi dous ou pa? E si e sèl li menm k ap bwè ji sa? Ebyen, moun renmen bwè ji sitwon. Li renmen bwè ji sitwon. Dayè menm si n ap tout moun ap bwè li bay, li toujou ap mande limon, limon. Tab la gentan byen ranje la, guys, konprann? M pral met sa byen glase pou li. M pral met sa byen glase. M pa konnen si l pa gentan parèt, m ap fè yon ti kanpe videyo a. Pase lè l ap vini, m ap konnen, epi pou n restart. Paske vin la avèk gwo mizik lwa, men li konnen nou toujou sou kamera, menm si l ta wè kamera, m pa kwè l ap konprann. M pa kwè l ap konprann. M pa ka goute l non guys, dezole, so m pa konn ki gou l genyen, si l dous, si l sale, si l anmè, paske mwen m pa ka goute l. Nini, sa vre nan fatra wi Nini. Goute afè a menm. Dwayen nan twèt la pou jete l. Mwen mete m kiyè a. Jan m renmen ti bòl mwen sa. Ah, ti bòl la, m ap achte ti bòl la remèt ou, pa enkyete w. Ay pa sik yo, li pa gen twòp ma sitwon non, paske sitwon an pa gen bagay ki koule. Li pa sik. Gade yon plan mezanmi n ap moute sou kalezo. Yè li kouri, m prè kwit la. Ok guys, so c'est fini, men kiyè a mete nan bòl la. Mete nan bòl la. M pral met sa glase pou kalezo. M ap mete l anlè, pou ka gentan byen glase. Met sa glase. Gentan byen glase la. Anyway, mete l anlè. Byen glase. Antouka, n ap tann kalezo. Ey, Nini, m tande yon son wi. Men yo, wè, men yo. Men yo, men yo, men yo, men yo, men yo, wè yo, men yo, men yo, men yo, men yo, men yo. Men m pa konn si nou wè yo. M pa konn si nou wè yo. Men y ap vini. Ey, Nini. Tèt mouche, tèt mouche. Ah, jodi a la, wè jodi a la fòk m chite nenpòt 3 epizòd, pa gen diferans. Yo konn sa visye. Spaghetti Toto. Yo konn sa. Spaghetti. Niki. Gen atis. Ay nan ou. Kòman ba yo fonksyone, m konprann. Ankò respè pa pran. A kot misye bezwen fè Nini? Misye bezwen pou m al jis Santiago avè l al nan bouda fanm aprè tounaj. Oh! Nini, tout tan m pral a nèg la, nou te ka al Santiago, nou fè tounaj yon lòt lè. Jis la, nou pou fè moun nan vini pito. Mwen menm, misye konnen m pa e nèg ti mizè m ye. Menm ke m pa gen mennaj, m pa nan ti travay ye, m pa nan bouda fanm. Bon, nou pral pran lòt bagay pou la. Ki lòt bagay? Nini, wi, men Nini ap pote l, wi, bay nou pwès la leti a. Oh. An kòmanse mwen. Ki bagay sa? Bon bagay pou Nini. Lè fini, Nini, ou pa ban nou kouto sa pou nou fann ze a, non? Nini, kot sèl fen? Oh, mezanmi, nou mete cho. Oh, anben avè m w ap travay. M konnen sou Nini, Nini, Men nou visye. Nou poko vini e sou tab moun yo nan seri bon. Kòm se konsa Nini te fè l. Anben, bon, e pou yo l ye, mezanmi. Yo te gentan konnen m t ap fè l. Mèsi, mèsi, li bon, li bon. Ah bon, m konnen m pa manje anpil mwen. Bravo, Kalezo. Ala ban m tout fouchèt yo. Kalezo chanje, konvèti. Mezanmi, Nini w ap manje tout manje, Nini w ap manje tout sa? Bon, sa pa chè. Bon, e ou li pran tout sa. Pa ti sa m pa pale avè w. Mami, m pral achte ketchup. Oh, dat sa Ou pa bezwen ketchup. Dat, al achte l. Al achte l. Ok, jan w di m al achte l la, ou pa pale avè m tankou sèvant. M di achte, al achte l. Al achte ba la, oh, m bezwen l. Bon, men, ou pa ka pou vin achte ketchup ou menm. Ok. Ou pa fè vini. Mwen te tann ou pou sa. Bon, ou fè kisa? Ou manje, w ap manje ou menm. Li tou w ap bay moun manje, li menm li tou w ap. Mwen, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, oh! Tout moun ap jwenn. Non, fò m vini nan bous mwen menm. Oh! Se pa mwen ki pi piti? Oh! E ze wi, fò pa grandi. Mwen twòp ze. Nan kisa w rete la? Ou poko wè sa non? Lè moun lakay ou pa konn fè manje tou le swa li tou sa. Nini, nou tou ba yon ti dlo, tou pran ji yo. Nou tout ap manje, men nou n ap fè l fè sèvis. Men ou pa konnen depi se ou menm ki kwit manje a, e konsa. E lakay ou. Dlo n bezwen? Ahan, m bezwen dlo pou m bwè. Kalezo pran kamera l lage l atè. Lè m te lage l atè a, ou pa ekri. Ban m yon ti sèl fen silvouplè. Sa pou fè sèl fen? Fanm sa m gen yon sèl fen. Ou just melanje sèl fen avèk. Ou just melanje ze avèk spaghetti an. Non, m malad. Mwen bè, mwen bouda bò la mwen kanpe. Kès bezwen dlo a, men dlo wi. Demwazèl la, men dlo. Mèsi, kòkòt. Non, non, se. Ah, m pa renmen Fanta non. E li ki te di m achte Fanta wi. Ah. Ou pa renmen Fanta. Fòm te. Enben, al achte sa w vle. Ok, men. Ou ni ki di achte Fanta. Fanta aran a pou li. Li pa renmen Fanta, ba l, ba l, ba la. Lè, ni ki fè, ni li fè ji sitwon. Oh, ni li fè ji sitwon epi, e Fanta nou ban. Ou te di m Fanta, oh, oh, pa fè m sa. Ni pou n ka Ou te di m ji sitwon, li fè ji sitwon pou li. A vle di se Kalezo pou nou. Yeah, se pa sa nou di menm. So, Kalezo renmen ji sitwon. Sa vle di yo bay Kalezo plis respè. Oh. Se sa l ye, wi. Men sa l renmen. Ah, ok, poukisa e nou, e nou chwazi fè ji sitwon? Sa mwen menm mwen. Pran ji a mwen non. Pran ji a mwen. E mwen menm, jis kilè m ap manje? M fin manje. Mèsi, papa. Ah wè. Nou konprann nou byen. Ji sitwon sèlman li ye? M konprann nou. Kòmsi m wè l gen ti bagay, lòt ti bagay anndan l. Sik la menm. Ou pa konnen sik la, pay sik la. E avèk kann sik, se grav. E sik wouj li ye. Pou plis respè, aprè sa fè la suite blan. Epi e pa pou Kalezo sèlman. On sèl alo fè on ji, gade yon istwa. Ya fè m kè plen. Kòman? Fè kè m plen. Ou bwè l avèk vorasite. Ah, m pa manyen ankò. Ou wè l gon lòt gou Kalezo? Se pa lòt gou, kòmsi l fè kè m plen, wa mwen manje a mal fèt tou. Manje a mal fèt. Bon Kalezo, jan m te wè ap voye moute nan espageti sa manje a mal fèt. Premye moun ki di manje a gou. Wi. Premye moun mwen di manje a gou, ou di ou menm. E ou di, ou di se. Antouka mon frè, bagay la griyen dan avè w. Ou wè sa k fèt nan la? Ou pral viv. rive sou YouTube la. Kisa? Ale la. Ji a, monchè, m fè Kalezo bwè dlo bòbòt mwen. Imajine w byen. Wi, wi. Non, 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 nou pa bezwen kouri. E sèl ji Kalezo m fè ta pa l. E dlo m bwè a? Ey! Non, e sa? E sa? Ay, ay, ay. E pa ranse n ap ranse, non, nou gen enpresyon se pa ranse. Ah, e pa sa w ap ranse. E vre, e ok, lè videyo a rive sou YouTube, ou pral wè tout videyo a sou YouTube. Imajine w byen. Men vè a, wè, sa se vè menm te ba l ji a. Vè l. Ou pa t ka vomi la. Pa t ranse non mwen menm, m pa t ni ri ni ranse paske M pa bezwen konnen non. Èske se bagay serye Nini? W al gade l sou YouTube cheri, w ap gade l w ap wè sou YouTube. Sa w fè m nan li menm li te dous? Ou pa bezwen vin pre m non baz. Pa vin pre m non, m santi w ap vin avanse w ap kale je w. Pa vin pre m non, pa vin pre m. Imajine nou byen timoun, tande m. Imajine nou byen. Imajine nou byen timoun. Tale, w ap tande m? M ap tande w wi. Sa e de bagay diferan. Ou fè twalèt ou ban m bwè dlo a. E alò? E alò kisa? E alò kisa? E alò kisa? Bon, m pa fouti. Retire kouto a. Nini, retire kouto a. Ey, Nini, Nini, Kalezo, Nini, papa, Nini, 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 woy, Jezi, Jezi, Kalezo ap touye m, mezanmi, mezanmi, ey, mezanmi, mezanmi, ey, ey, Kalezo, m sorry, m pa t ka koupe. Nini, desann avè l, cheri, ouvè pòt la. Nini, desann avè l. Mezanmi, desann avè l, woy, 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 ey, mezanmi, Jezi, ban m sòti. Ey, kenbe l pou mwen, m ap sòti, Nini. Nini, m ap sòti. Fèmen pòt la, fèmen pòt la. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. M pran move bourad, wi. Nini. Ay. Ou blese? M pa blese, Nini lave atè. Mezanmi, bagay sa manke fann mwen. Sa move, m genlè blese, wi. Wi, m santi w frape paske Kalezo fout yon move bourad. Men tounaj tanpri. Ou wè jan w fache? Ou wè jan w fache? Wait, sa blese, kèt. Oh shit, man, oh shit. Sitwon, mezanmi, sitwon pou n al bay, wi. Kèt. Kèt. Pa ouvè pòt la non, Nini. Ba yo kle machin. Non, m ap ba dlo sèl. Ou dlo sèl? Kèt. Ey, Kalezo, bagay la pran lòt fòm la, ou pa ka nan goumen non. Kalezo, poze w cheri, m blese. Wè w blese tifi a Kalezo. Dlo sèl w ap ba li? Kote sèl la? Nini fò ta itilize dlo. Hein? Ey, tifi a blese tande mesye. Tifi a blese bay vag. Kalezo, m blese tande. Wè, Niki, vin gade. Wè. Fò Kalezo pa vin fè traka la non. Kalezo. Kalezo poze, ok? Lè w te fè m tenten w lan lè nou t ap di w pa lage prank lan w te lage l, poze. Men bagay la antre nan men tifi a wi. Li antre nan men l? Kalezo poze. Sa ko fini. Bay vag monchè, bay. Kòman bay vag la? A bay vag, ou deja wè tifi a blese men. Bay vag men. E mouri w ap mouri men. E pa de kesyon de mouri, wè jan m fache Niki. Ou pa ka fache. Kòman m pa fache a? Wè jan m fache. E dlo bouda li ban m bwè. E mwen menm, e mwen menm, e mwen menm m vin mande w pou pran ladan sou entènèt la. Ok. Tonnè boule m m ap manje w. Bon m ap manje w. Ou wè sa te fè te byen fèl tou? Ey, n ale kite yo. Kèt bagay la vin pran lòt faz timoun gen blese. Li blese fò menm. Wi, men pran bagay la anndan menm wi. Pa bagay kèt, li antre vre wi. Ey, jan w fè foure men w ladan l menm? Non. Kalezo bay tifi sa yon kou tande ou menm. Bò tab la m te ye. Kèt. Woy, men vyann nan soti, sa e lopital pou n al avè l wi. Mezanmi. Ou pa wè men la chire tou wi. Men ni la chire, la chire. Woy, m pa prale. Gras papa. Ou pa prale? Oh, bon bagay la chire. E lopital pou ale pou yo ka, si l gon zenglen anndan l pou yo ka retire l. Kèt men bagay la ma. Ou wè jan l gen gwo san? Yè nou di l pa lage videyo, ou wè sa l fè? Fè m kriye, epi gade sa l ap fè m. Kèt mesye. Kolangyèt. M pa gen Ou gen kè tou wi cheri. M pa menm santi sa non, e san m wè wi. Ou konnen l ap Tale, tale, tale. Èske pa gen anyen anndan? Fò m peze l pou m ka wè. Wi, ou gen kè wi. M pa kwè l gen zenglen. Li genlè pa gen. E vyann nan, sa e vyann menm. Li pa gen. Bon bagay pou rete san, lave l. Bon bagay. Ay, kounye a l kòmanse pike m. Kounye a l resi pran sitwon an. Yes. Men tout anba nen san wi. Men m pase la. E, non, Kalezo pral ba l on frap wi. Kalezo frape l. Kòman Kalezo fè bosal konsa? E ban m, e pran twal pou nou ka, pran chemizèt, chire l epi. pou n ka mare san an. Ebyen, ann al lopital, ann al lopital. Ou al lopital la? Wi, fò n mare san an, fò n mare san an. Kèt, sa k pi rèd lan rad Tony sou mwen, m poko, Kalezo ap mennen l, Niki? Wi. Kle machin nan nan men w? M ap mennen l. M genlè pa prale non Nini, m genlè ap ret la wi. Nini, m genlè ap ret la paske m pa pral moute menm machin a Kalezo la menm. Nini vin bale sa yo. Tout manje rete, pa gen moun ki. Mezanmi pa ri m ta ri non. Se gade, gade. M sezi. Nini bale, pran bale a Nini. An pasan timoun afè dlo bòbòt la m pa ladann non. Cheri, èske ou pa gad sa Kalezo fè m nan? Li anraje. Ban m di w. Manman Kalezo e jis Ayiti li ye. Kounye a la sa si w fè vant li ap leve fè l mal la. Li pral ay, sa m konnen, li pral Ayiti baz. Vye trik sa yo m pa ladan yo avè l. Ou pa tande, la ou tande kisa l te di? Oh, ou tande, tande, tande Nini. E sa l te di Nini? Nini, sa l te di, oh, ou ta rele m vin pran pa m, e pa plezi ou t ap pran. Non, vye trik sa yo m pa ladan avè nou. Nou pa ka kòmsi nou asiste vye grimas sa yo pou n ap plede fè menm. E ba ou. Yo te, gade, ou te felisite Kalezo wi, men jodi a pa menm. E pa menm bagay menm. Antouka, mizè gason pou gason, mizè fanm pou fanm cheri. Sa k te fèt yè a, ou te gen dwa ap jwe yon sèn ou bo a Kalezo, sa pa t anyen. Sa pa t anyen, li te ka Li aksepte pou l plimen avè l. Ey, non, non, m pa gen pwoblèm avèk sa Niki di an non, tande sa w di, men èske moun rezon yo e konsa yo pran l? Moun yo gen dwa pa pran l konsa, men, si e si ou t ap jwe yon sèn, ou te gen yon sèn epi ou te bo ladan l. M pa wè sa anyen si l te pibliye l non. M pa pwoblèm nan. Lè Kalezo fè sa, ba e fanmi l menm. Imajine w pran dlo bòbòt ou bay e dayè sa pa bon menm. Sa pa bon menm. Nini genlè egzakteman zen te bay Kalezo ji a kraze. Ey Nini, genlè zen te bay ji a kraze a. Li menm menm. Li menm menm sa e vè dlo yo. Gade, sa pa vre viza wi. E non, ou pa konnen li te nan. Non, sa k bwè ji a kraze. Sa k bwè ji a kraze. Nini, al pran yon. Men l ap bay san toujou? Yon twal mwen mare menm. On chemizèt chire pou mwen. Men Nini, poukisa w pa pran yon chemizèt pou mare men an apre sa? Kalezo ale, Kalezo chita nan machin nan ti. Li genlè chita nan machin nan. Y ap manje pire, li visye wi. E li di sa? Wi. M pa nan manje a non. Ou visye, ou visye. Mwen kite w Kalezo pa manje m non. Ey. Ok, timoun ann serye. Antouka, antouka, m remèt Kalezo prank lan. Paske mwen menm, m pa konn sa k ap vin pou mwen an retou. Men mwen menm, m remèt li prank lan cheri. Kalezo chita sou entènèt la. Men menm si, m gen yon nan prank sa yo mwen yo pral lapide ankò. Paske m fè twalèt mwen m ba l bwè a. M pa bezwen konnen cheri. Mwen menm, lè nou, lè l te fè n ap lapide m nan, mwen menm tou m fè afè m remèt li. Djab! Epi, n ap kenbe. Mwen menm, moun pa leve chalè m. Ou ban mwen, m remèt ou. Kou pou kou. E, li ban m yon move slap, wi. Ok, san kanpe. San kanpe? Antouka guys, so ti pitit lan blese. Pa gen tounaj jodi a, sa kraze. Kalezo ap choute. Kalezo pa ale, li chita anba, men gen, ou konn kòman misye gen gou sa. Kalezo pap choute non. Kalezo pap choute. Al fin manje tande cheri. Ay mèt al fin manje ti madanm, al fin manje. Antouka mwen tou m pral fin manje. So m ale guys, m ale guys, m pa konn sa k ap vin pou mwen an retou. So Kalezo ban m prank la epi m remèt li. Eridja. Bye, m ale. Ey, apa m pa di timoun, fò w ouvri bouch ou pou di timoun wi. Niki ouvri bouch ou pou di timoun. Baz, wè se pou wè, baz, wè moun ta fè tete sa menm. Baz, timoun li ye, timoun. Cheri an di timoun, w ap di, Nini, ede an di pou kont nou Nini. Timoun, baw, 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 bouch.